Men jounen jodi a nou di prezidan, jan sitiyasyon de fragmantasyon Sena ye jounen jodi a, li te enperatif pou ke li òganize yon rankont pou ke o nivo di Sena nou vide lè kontansye antre nou menm senatè. Ceci encore n'a pas été fait. E twazyèmman, ou konnen nan tout seyans, seyans yo jeneralman yo piblik. E fòk lè w di l piblik, sa vle di kisa? Nenpòt ki sitwayen ta gen dwa li menm pran dispozisyon pou li deplase pou l vin asiste yon seyans. Prezidan entèdi sa. Èske prezidan gen otorite pou fè sa? Règleman entèn nan bay prezidan otorite pou l pran dè mezi de sekirite lòske la sitiyasyon sekiritè menase. Men sepandan, konstitisyon an bay dwa tou a nenpòt ki sitwayen pou yo vin patisipe nan seyans nenpòt lè yo vle. Pèmèt tou a jounalis vin kouvri seyans nenpòt lè l vle. Jounen jodi a gen de restriksyon ki fèt, menm pou jounalis ki dwe antre anndan oubyen ki pa dwe antre anndan. Tou kont fèt, jounen jodi a, se lendi. Lendi se pa yon jou de seyans estatitè. Atik 60 règleman enteryè a te konsakre 3 jou de seyans estatitè. Madi, mèkredi, jedi. Jodi a, lendi, li pa yon jou de seyans estatitè. La ankò, sa poze pwoblèm. E prezidan an pa te fè konsètasyon nesesè avèk tout kòlèg senatè yo pou te mete yo dakò pou yo te ka fè yon seyans espesyal ki ta jounen jodi a. Èske jounen jodi a, kondisyon yo reyini pou ke seyans lan li fèt? Mwen, m kwè ke gen gwo pwoblèm la a e m poko kwè ke, a mon humble avis, ke kondisyon yo reyini pou seyans lan fèt. Lambert jounen jodi a, Lambert vin fè deba. Lambert vin avèk konstitisyon li, m gen règleman enteryè mwen, e m gen valiz mwen ki prè pou nou vin fè deba. Pozisyon m deja kanta vòt ke m ka evantyèlman eksprime an favè ou kont William, pozisyon m koni. Moi, je vais voter contre Fritz William Michel, ma position est connue d'avance. Men pou jistifye mon vote non, ebyen, mwen gen sifizaman d'argument pou m jistifye sa. E poutèt kisa? Jounen jodi a nan Sena Repiblik la, gon denominatè komen. Nan peyi a, gon denominatè komen. Denominatè komen tout moun anndan peyi a, se peyi a. Alò, lòske kounye a la, ou gen yon sitiyasyon de mizè, de prekarite, d'injustice sociale et autres, etsetera, ebyen, se de pwoblèm de fon ki dwe poze. E pwoblèm sa yo pa ka poze nan mete yon gouvèneman inikman. Yon gouvèneman se yon eleman nan ansanm lan. Men lansanm an li menm se kisa? Se rive a yon dyalòg, rive chita tande, parvenir à un accord, akò ki dwe defini sou ki baz nouvèl gouvènabilite peyi a pral ye, epi se sou baz sa sèlman m kwè ke nou kapab retrouver le calme, la sérénité et la stabilité nécessaire. Sou kontradiksyon devan Lakou de Kasasyon, èske se yon aksyon ki jis, jisteman kòman se prezidan Sena a? Non, se yon aksyon nòmal. Paske nenpòt ki sitwayen gen dwa atake kou kasasyon pou yon bagay ke li estime ki pa kòrèk. Li fè rekèt la legalman pa devan. Jodi a laprès ti youri met Matisan deyò. Matisan la pi rèd, twazyèm nan la. E kòm li sispansif, prezidan an te dwe teni kont de li. Kòm le président Boubou n'a pas tenu compte de ça durant sa séance au niveau de la Chambre des députés, le Sénat a jugé bon de porter cette question par devant le bureau pour que le bureau, dans sa sagesse, puisse comprendre qu'il y a des normes, des règles, des principes qu'il ne faut pas, kòm te ka di, ou pa ka pyetine. Ou tou vin pou deba jodi a? Ou tou vin pou deba? Nou pa nan deba non nou menm. Jodi a nou pa nan deba non. Nan tout seyans ke m vini mwen menm. Ou vin nan deba, nou pa nan deba non nou menm. Tout seyans ke m vini se seyans pou m vin debat. Ki kote n ap fè deba piske sal seyans lan badijonnen a matyè fekal? Ah, sa yon nouvèl ke w fèk ban mwen, je ne suis pas au courant. Ou poko tande sa? Ou poko tande sa, ou pa janm konn sa? Non, m poko tande paske m apèn rive la. Ok. Men laprès, fò n di w Matisan, Matisan gentan la, fò n di laprès yo, Matisan gentan la. Site Solèy nan wout, men twazyèm nan gentan la. Tout pèp twazyèm sikonskripsyon yo, gen pèp 2 a, gen pèp la. Paske se mare yo l ye. La, men pèp la, twazyèm sikonskripsyon la. Mèsi moun ki konekte jounal lakay nou ka remake nou gen dè difikilte men jodi a nou deside poze tout dènye aktyalite pou nou nan sena ou menm kap swiv nou ka remake kijan militan yo vrèman okipe espas lan. Foli ap pran jodi ankò. Gade, sa se peyi a pou n fè foli ap pran. Lanfè a se deyò a, kote ke yo pa òganize mache a. Gade yon mache ki devan palman, quelle honte! devan yon palman nasyonal. Sa vle di nou menm jèn yo ki atè a la, nou menm ki militan, se tout dwa nou pou n foure djòl nou nan zafè peyi nou jodi a la. Nou pa gen pou n foure djòl nan zafè Lèzetazini, nou pa gen pou n foure djòl nan zafè Chili, Brezil. La a, batay la e la l ye. Pa gen moun ki ka fè nou pè. Vle pa vle, fò n wè sa k ap fè nou pè a la. Bon, se konsa. Nou menm nou rete anndan pou tout bon. Jodi a, dosye l devan kou de kasasyon, pa gen anyen ou ka fè avè l. Ou riske pa ka fè dega, paske sa se ansanm an matyè fekal. Ou riske pa ka fè dega. Al montre pèp la matyè fekal la. Al filme matyè fekal la. Pa gen sa anndan. Ann al montre l. Bon, jodi a m ta renmen laprès al filme. Ann al filme. Al montre. Lè nou di yon bagay fò nou wè l, se laprès nou ye. Ou pral ale, al filme. Ann al montre pèp la. Non, ann al montre pèp la matyè fekal. Sa vle di moun sa yo vin la e matyè fekal yo vin met la. Ah, monchè. Monchè, pa tande ankò, tande. Deja gase matyè deja pou la vin mete. Gade, pèp la la. Bon, se konsa nou ka viv kijan militan yo vrèman okipe sans lan. Yo di jodi a la pa gen deba, yo p ap fè deba, pa gen deba. Ah, misye anraje, monchè. Misye anraje, monchè. Ou pa wè, ou pa ka nan yo di. Nan perimèt la. Al gade avan yo. Wè misye reponn nan perimèt. Wi, men. Nou ka gen dyare. Nou pral kòmanse nou. Bon, jodi a la, nou la, nou vin pran plezi nou, nou vin jwe ti match nou. M pa pale anpil non. Sèl bagay jodi a la ke gen bon defansè, gen bon gadyen, kominote entènasyonal la pran reskonsablite w. Paske jodi a la nou pa ka manje, nou pa ka bwè, pitit nou pa ka al lekòl. Senatè, depite ap fè, ap taye banda nan peyi a. Men di moman ke pèp la poko pran reskonsablite l. Jodi a nou menm, nou pran reskonsablite nou, nou di kou sa p ap pase. Jodi a la, sa pèp la ka atann de nou? Nou menm, pèp la mèt rete tann. N ap bay rezilta. N ap ba yo rezilta. Rezilta ki sa l ye menm? P ap ka gen seyans la, e wi, kabrit p ap kapab vin pran plas bèf nan peyi a. Jovenel ale, ale, l ale, l tou ale. L gentan voye madanm ni ale. Lajan k ap dekese nan peyi a. Monchè bagay la twò santi di pou nou, Jovenel pa gen plas li nan peyi a. Sa fini. Afè Jovenel la se lè pase. E lè fini tou, pou m di jou lendi, pa gen, pa dwe gen seyans jou lendi, jou lendi, se la premyè fwa sa fèt nan peyi a. Nèg yo vyole konstitisyon an chak jou, paske chak, nèg sa yo genlè pa t janm al lekòl menm nan peyi a. Bon nouvèl pou m ba nou. Dakò. Laprès, fò m ba nou nouvèl la. Al mennen la Bon, jodi a nou remake w nan seyans lan, prezans, sa prezans ou esplike jodi a? Bon, nòmalman, kòm ou konnen deja, ke pèp la, popilasyon, li dekrete la pèmanans, piske ou konnen depi semèn dènyè ke Calmirabe Cantave te pran valè kòb nan men enjenyè Jovenel pou l te bay yon seyans tèt chat pou yo ratifye PM kabrit, PM vòlè a. Enben, jounen jodi an, nou vini nan se, nou vini anndan palman an pou nou di konsa ke kou sa p ap pase. Kou sa p ap pase paske nòmalman li konnen pou l ale reprezante fanmi l anndan, paske nou di fanmi, paske nou menm, nou p ap voye Jovenel al reprezante nou, paske Jovenel ilegal, tout gouvènman nan ilegal, Ranil, Ramil Normin ilegal, sa vle di ke piske Jovenel ilegal, ebyen li pa ka al reprezante pèp la. Paske pou w reprezante pèp la, fòk pèp la ba w manda pou w al reprezante l. Enben jounen jodi an, nou di nou anndan palman an, se pou n di Kantav, si l kapab, l a vin fè seyans. Si l gen grenn nan dèyè l, l a vin fè seyans, paske lajan sa li manje, li manje a, men l ap kwoke nan gòj li. 100 000 dola ameriken ke l te pran pou chak senatè visye vòlè parèy li yo, enben jounen jodi a nou di kòb sa, li ap ba yo dyare. E nou di seyans pa ka fèt. Dayè d'une part PM nan, li pa menm gen, li pa menm gen dechaj. Sa vle di ke lalwa klè, lalwa di depi w te responsab kontab anndan kèlkeswa enstans piblik, ebyen fòk ou gen dechaj. lòj pou w ka vin minis. Sa vle di ke nan kenn sans, nan kenn sans ke PM nan, vòlè kabrit lan, machann kabrit amelyore a, nan kenn sans yo pa ka vin ba l yon seyans amelyore la pou yo ka ratifye l pou yo ka ratifye l kòm premye minis. Ebyen nou menm nou Kolektif Fanm Revòlte, nou di nou vin la, nou vin pot solidarite nou bay tout Kato, Nènèl, Beauplan, tout senatè lopozisyon yo, nou vin pote solidarite nou la pou n di Manno Kontab, Kalmira Kontab, li mèt al remèt kòb la si l pa gentan fin manje tout, paske PM ni an p ap pase la. Mèsi. Mèsi. Bon, se konsa nou ka remake avèk jounal lakay kijan militan yo ye, vrèman tou se konsa nou ka remake kijan sensasyon an ye andedan palman ayisyen an. Li di m kite l, m ap oryante pou 1000 goud pou m al kandida pou depite. Lè nèg la di m bagay konsa, li choko. Epi yo gen 100 000 dola. Nou santi koukou vre kèlkepà. Sa va pèp? Gary Bodeau, nèg sa pa ka mal, sitou Gary Bodeau a. Gary Bodeau se e zèl wi, nèg te konn ap jere sou zèl li. A e devwa sitwayen vote nou vin vote la, e devwa sitwayènte nou vin ranpli la nan palman an la, kont vòlè sa yo, nèg ki kenbe peyi a an otaj la, nèg ki gen 10 an, 20 an, 30 an nan pòs leta, pandan se tan nou bezwen ti jèn yo, e yo k pou ankadre nou, yo nèg sa yo, e pitit yo Ozetazini yo ye, yo y ap al etidye Harvard. Yo pral etidye MIT. Wè sa m di w? La se richès la yo menm. Men mwen di konsa peyi a gen ase richès pou ti jèn yo pa al Chili. Sa vle di batay la li pa senpleman sou teren an. Li anndan palman an. Se poutèt sa, ann bat tenèb nan mouda vòlè yo. N ap bat tenèb nan mouda vòlè yo. Mare vòlè, mare vòlè. Fò vòlè yo ale. Lopital jeneral ap santi. Pa gen swen anndan lopital jeneral la. Pa gen moun, moun yo ap mouri anndan lopital jeneral. Pa gen swen anndan an. Aktyèlman la, moute anndan an la, w ap jwenn e rat mouri, rat k ap mache sou moun anndan lopital la. Antre devan palman an, w ap jwenn jan l chaje avèk fatra. Jan devan palman an santi. Jodi a la, yo vin fè seyans. Lapolis k ap tire sou nou pou 15 mil goud yo vin la devan palman an. Yo anpeche nou antre, yo anpeche nou manifeste. N ap veye yo la jiskobou. Ou konprann? Nan tout mond lan, se sèl enstitisyon polisyè an Ayiti ki ka militarize. Jodi a, pran zam nan men nou, nou te ka di kreyòl, nou te ka inivèsitè. Pa kite nèg mal oryante nou. Bon, se konsa nou ka viv nan lakay nou ka pèmèt nou viv kijan andedan palman an, kijan sa konplike, nou ka remake jiskaprezan poko gen anyen di sou seyans lan. Seyans lan te pwograme pou li fè rive jiskaprezan nou poko remake prezans kèk polisye PHTK nan pèmèt nou viv anndan lakay. Pou asasine Youri Latortue, si gen polis depite n ap mache ak senatè Youri Latortue, ak majistra Youri, men n ap di jounen jodi a, Pòtoprens gen mèt. Jounen jodi a, peyi a pa pou Kantav, peyi a pa pou Jovenel. Jodi a n ap di Site Solèy, n ap tann ou, n ap di Bèlè, e n ap voye yon sinyal klè depi yo manyen Don Kato, yo manyen senatè Youri Latortue, m ap di Blaise Roberto nan AAA k ap fè yon gwo travay, paske se misye ki mobilize militan yo, Blaise Roberto, anndan AAA Ayiti an aksyon bò kot senatè Youri, nou la avè w. Senatè Mirail k ap fè yon bon travay, Mèt Morin, Mèt Osnel, PDG Rony Colin, pèp la la twazyèm sikonskripsyon, on est tout staff Zenith lan, Yvenson, depi maten k sou pye, depi 5 è di maten, k ap vire, jodi a n ap di klèman, pèp twazyèm sikonskripsyon anndan palman, e tout rès yo, n ap salye Rigo k ap fè yon travay nan premye sikonskripsyon nan AAA, jodi a tout nèg yo la, tout ekip la, pou peyi a. M salye tout militan, militan k ap tande m la jodi a, m salye majistra Rony Colin, m salye staff, m salye. Jodi a la ke fòk Ayiti delivre. Mwen di yo jodi a la pou yo rejwenn mwen pou nou mobilize. Vòlè, vòlè, vòlè! Pou yo manyen Kato, pou yo manyen Nènèl, pou yo manyen Boublan, pou yo manyen Riga, pou yo manyen Sorèl. Mwen di mesye, yon grenn cheve nan tèt nèg sa yo rache. E tou, yon grenn cheve rache nan tèt yon militan jodi a nan lari a. Twazyèm gè mondyal la ap kòmanse. E jounalis yo alye. Tout ekip Zenith la ki la. Rony Colin, pèp la avè w, m konnen kote w kanpe a w ap gade nou la. E solèy la k ap klere sou nou la. Nou di tout moun yo, leve kanpe, rejwenn nou, tonbe deyò a, libète ou lanmò, libète ou lanmò. Fò n ale, fò n ale, fò n ale, fò n ale, fò n ale. Men senatè blan, men senatè blan, anwe, viv Sorel, viv Sorel, viv Sorel, viv Sorel, viv Sorel, viv Sorel, viv Sorel. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Di nou fò ti koze. Nou ka remake sa se prezans senatè Sorel ki te ap li ta rele viv Sorel. Nèg ki pap janm pè moun. Mare vòlè yo, mare yo. Bon, kòman fè tout senatè sa yo pase nan mitan nou la, Gracia pa ka pase la? Fè Rigo sòti. Rigo sòti. Gade, gade nèg ki pral fè. Rigo Belize sòti. Ti kidnap pa rantre la. Rigo pa ka sòti. Ti kidnap pa rantre la jodi a. Rigo sòti. Ti kidnap pa rantre la. Rigo sòti. Gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè, gade pou wè. Gade, gade, gade. Gade, nou souke sou tou, Gracia. Oh, monchè. Rigo Belize sòti deyò vòlè, 100 000 dola. Rigo vòlè, Rigo vòlè, moun Grandans pa t vote w pou sa. Rigo Belize vòlè, chyat. Mesye, wè, tonnè boule m, emosyon ap touye nèg sa yo jodi a. Wi, ou wè talè la, e anlè nou pral leve nèg yo. Nèg yo nèt, nèg yo nèt. Nou pral met nèg yo sou do nou. Fime, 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 wè lòt bò, kote m gade, Matis, Matis, janm ba m chòt wouj. Mesye, Matis, janm ba m chòt wouj, nou pa vle Nou pral mete tout nèg nou yo kanpe la nèt. Men nou, men nou. Men ti Youri. Men ni, men pitit malere a. Men bandi a, men pwofesè lise a. Kanta vòlè, ansyen vòlè, pitit bandi a. Pran soulye, men pitit malere. On nèg k ap travay nan leta, k ap fè kou. On jèn ki nan inivèsite. Di Kantav kote l te lekòl. Jodi a m aprann syans diplomasi inivèsite de Petyonvil. Epi m nan premye ane syans jiridik FDSE. Rele dwayen Elimeus, al mande pou Kantav di kote l te lekòl. M fè premye ane a segond lise Toussaint Louverture. Reto filo fitiyè li. Kantav frekan l ap trete moun de chimè. M ap chèche prezidan la, m poko ka wè prezidan. Men ni filme pye malere a, men ni. Gade eta nou, pandan y ap pran 100 000 dola. 100 000 dola, 100 000 dola, gade pye li. Men soulye ti Youri. Men ni. Pandan pwofesè lise pa ka touche. E men ti Youri chevri. Pandan pwofesè pa ka touche. Gracia panse l te ka mete m nan cho l al nan dcpj pou l di yo pa wè ti rasta mande ti Youri men. Men m ale mande Gracia kote l te lekòl, nan ki lise l fè filo, nan ki inivèsite l te pase w tande senatè. Jodi a n ap di on grenn mo men ti Youri chevri yo pa ka Kantav pete, kantav pete, oh, oh, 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 kantav pete, kantav pete. Bon pete a, bon pete kontamine a, bon pete a. Ki prezidan ki vòlè, yo bezwen souse pèp la. 2024. Youri Latortue mèt pèp la. Radyo Zenith mèt Morin. Salye w papa. Salye Miray. Salye Christophe. Ba yo vòlè, ba yo vòlè. Met madanm gwo tete a deyò. Madanm gwo tete a mete l deyò. Gayi dlo. Gayi machin dlo. Gayi dlo. Gracia kidnaping! Bon, nou kapab konprann ta sanble ke y ap chache senatè Fantan pou seyans lan kòmanse pou nou ka jwenn li. Selon sa senatè opozisyon ta di, ta sanble senatè Cantave pa nan palman. E jodi a m ap di trè klè, kòm Cantave te di m se bandi, e m ap di dwayen an, Elie Méus, ki se dwayen fakilte de dwa, k ap fè bon travay anndan peyi a, dwayen Cantave kote m te pase nan konkou, kòm Cantave di konsa, se gouvènman ki te mete m, e m ap demanti l fòmèlman, m rantre nan inivèsite leta nan fakilte de dwa, FDSE, se nan konkou ke m t ale. E jodi a ale nan premye ane jiridik PM, w ap wè Benjamin Jackson. Kidnapè lopital jeneral pa ka fonksyone ankò. Tèlman l fè kidnaping anndan peyi a. Lopital jeneral moun yo ap soti anndan. Pa gen swen anndan lopital jeneral. Nou pa gen wout anndan Savann Pistach. Nou pa gen wout Dekayèt. Nou pa gen wout nan Montana. O Bondye! Miray o! Vin ede nou! Vin ede nou! Vin ede nou! Nou pa kapab ankò devan vòlè sa yo. Senatè, si tout bito, senatè, si tout bito te ka ouvè, yo ka fè foto nou anlè a la vil la, wi, senatè. Ye, a ki? Senatè, fè foto nou. Pou seyans piblik, ti pèp la ret deyò. Ti pèp la pa ret deyò. Alo, prale. Alo, prale. Jodi a, nou fè challenge ouvè nan palman an, egzije pou n kapab misye fè Aba Jovenel! Aba ti kidna! CG pou n kapab fè seyans lan, pou n ka voye vòlè sa yo ale. Pa yo bay manti, vòlè. Nou menm jodi a, nou menm. Nou pa pran vòlè ankò nan peyi an. Mouvman moun fou, jodi a nou vin CG nan palman. Ti kidna pa rantre la jodi a. Palmantè. Nou gen 4 4 nou menm, nou te ba yo devan, nou menm kòm. Senatè Nervo monchè, paske chak ayisyen gen dwa nan peyi a, Kantav la ka fè moun konprann ke se li sèl a PHTK ki mèt Ayiti, Ayiti pa pou PH, pa pou PHTK, se pou yon pèp li ye, wè nou vin la jodi a la, nou vin la, nou vin sou tout bon, nou pa vin ni kraze, se yon sèl Kantav nou bezwen pou l ta sòti pou nou menm fanm pou nou met men sou Kantav jodi a la, pou nou mande èske Ayiti se pou li li ye. Met men sou li pou fè kisa? E fanm nou menm fanm, fanm mwen menm menm. Wi, lè w met men sou li pou fè kisa? Pou fè kisa pou m souke l pou m mande l èske Ayiti se pou li li ye. Ayiti se pou nou li ye, li pa pou li sèlman, sa se sa m t ap di. Dakò, mèsi. Jodi a nou pa pale kòm yon ti tankou Lachine, n ap pale kòm etidyan, kòm moun k ap batay pou chanje mas. Bebe vin deyò la jodi a. Bebe vin deyò la. Bebe vin deyò la. Jodi a nou sòti ankò, n ap pale anndan peyi a, kondisyon nan ke n ap fonksyone yo pa bon, nou di vòlè pa konn gen timoun, kidnapè pa konn gen timoun, kadejak pa konn gen timoun. Bon, mèsi avèk ou menm ki te koute jounal lakay la. N ap raple nou, moun ki dèyè kamera, li pa lòt ke Samson Saint Jean. N ap tounen depi gon evolisyon, rete konekte ansanm avèk jounal lakay. Al swiv jounal lakay sou Instagram, sou Twitter, sou YouTube, sou Facebook, pou nou kontinye fè la, pataje, pataje live la jiskaske. Paske devwa nou se enfòme nou. Nenpòt lè gon evolisyon n ap pote l pou nou. Paske wòl nou, devwa nou se enfòme. Mèsi avèk ou menm, fan kontinye toujou rete konekte ansanm avèk jounal lakay. Se je pèp ayisyen. Jounen jodi a, nou deside pote tout sa k ap pase nan seyans la pou nou. Rete konekte avèk jounal lakay. N ap pèmèt ou viv avèk jounal lakay, seyans ratifikasyon pou Premye minis Fritz William 1. Se konsa n ap pèmèt ou. N ap lanse ak tout moun. Kantav mawon! Kantav mawon! Èske se yon bagay ou konfime? Non mawon! Li nan mawon depi l pa la pase. Moun ap chèche nou pa ka jwenn li nan mawon. E kote l nou vini? Men n pa gen aksè pou n antre. Nou vin chèche l. Epi ka sòti tou menm jan ak tout lòt yo sòti a. Nou vin chèche l. Apa tout senatè yo deyò, Kato deyò, Nènèl deyò, gen anpil ki deyò. Mwen kot Kantav. Se Kantav nou bezwen. Se kote l nou vini. Sa pou n fè nou bezwen. Nou vin kote l. Nou vin kote l. Kòm Ayiti e pou li sèlman li ye. Nou vin kote l. Nou vin pale avè l. Men li ki met Ayiti. Ebyen nou vin kot Kantav. Li fè pati nèg kabrit amelyore a. Nou vin chèche l. Nou vin kote li pou nou mande l Kantav. Nou mande l de ki prevyen, de ki manigans. Èske pèp la li menm p ap manje? Èske pèp la p ap gen wout? Sa pèp sa ye li menm? Èske pa gen travay tou? Pou pèp la. Ou konprann? Se sa n vin mande l la. Mèsi, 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 mèsi yon lòt fwa. Mèsi avèk moun ki rete konekte avèk jounal lakay. N ap pwoche depi gen jis n ap rete konekte avèk jounal lakay. Pataje live la. Devwa nou se enfòme nou sou tout sa k ap pase nan peyi. Mèsi, mèsi. Travay Jovenel! Lè w pa gen aksè a anyen, ou pa gen aksè a edikasyon, ou pa gen aksè a sante, ou pa gen aksè a lekòl.